Nou te di depi Jovenel pa la, depi n touye Jovenel, depi yo touye Jovenel pou nou, nan yon semèn, p ap gen kidnaping ankò. Alòske, ogmantasyon kidnaping sa k la, mesye dam, mes frères, mes camarades, mes compatriotes, se yon kidnaping k ap fèt pou ogmante volim nan, pou tout opinyon, pou tout moun fokis sou kidnaping pou yo bliye kesyon jijman Jovenel. Pou moun ka pale de jijman Jovenel, pou fokis sou kidnaping nan. Menm jan yo te itilize kidnaping pou te lòk peyi a, yo te itilize kidnaping pou te anpeche prezidan Jovenel akonpli pwojè l ki te chanje kondisyon mas yo, ebyen se sa, se sa y ap fè la aktyèlman. M tande Don Kato ap di, Don Kato ap di, mesye kidnaping yo, kidnapè yo pa mande la, nou mande twò chè, nou mande, non, m ap di nou byen. E madanm mwen wi ki batize pitit Kato fè ke yo pa kite l rekonèt li paske l te enplike nan kidnaping wi. Se madanm Rosemond Jean wi ki batize pitit Don Kato, premye pitit Don Kato, istwa I love you Ann nan. Se verite m ap ba nou wi. Se madanm mwen ki batize pitit Kato l pa menm konnen. Li fè pitit sa avèk tifi I love, e se sou baz, se sou, se istwa sa li ekri I love you Ann. Yo pa ba l pitit la. Se pandan l vin senatè la, pandan l vin senatè yo tou, yo oblije ba l pitit la paske l senatè, senatè a efase kidnaping nan. Epi jodi a m tande se Kato k ap fè tèt li pase pou moralis. Yo kreye, m wè gon ansanm de medya ki pran yon seri de nèg, yo tounen tribinal, yo blanchi yo de tout sa yo te konn fè an 2004. Awè m ap tande René Civil nan radyo, m sezi, m ri. M ri. Kòmsi pa gen okenn moun ki la, ki te la pandan istwa yo, pandan sa k t ap fèt yo. Mwen ri nou. Men, mwen menm sa mwen di ankò, jodi a, si nou kouri pou bandi yo, si nou kouri pou ansasen yo, si nou ba yo lejitimite, nou ba yo pouvwa, pita pi tris. Se pou nou met fanm sou nou, se pou nou met gason sou nou, pasifikman, pou nou konbat yo. Jodi a, m pale, m te tande Leta ayisyen te ofri 6 milyon de goud pou moun ki bay Badio. Y ap ba l 6 milyon de goud. M ap di premye minis Ariel, Leta ap ba l 6 milyon goud la depi l livre Badio bay Leta. Paske Badio nan men Leta. Badio avèk John Joel Joseph, se nan men Leta yo ye, nan men Ariel yo ye. Ariel konn kote yo ye. Yo nan kominikasyon. Mande Ariel Henry si yè. Si premye, si 30 septanm, si 29 septanm rive 30 septanm si l pat avèk Badio. Mande l si l pat nan yon rankont avèk Badio. Mande Ariel Henry si l pa gen 2 polisye ki detache avèk Badio kòm sekirite. Ebyen sa n ap di m la? M konprann? Sitiyasyon yo fè tout moun pè, men gon kategori de moun ki pou pè, e gon kategori de moun ki pou kanpe k pou pale. Nou menm, gen yon kategori de moun ki pou pati, men gen yon kategori de moun ki dwe kanpe pou fè rezistans, pou mennen konba. Konba se Ayiti pou nou chanje. Konba se eta de dwa k pou gen anndan peyi a. Konba se jistis, se egalego pou nou ye devan lajistis. Se sa k konba. Jodi a, madigra melanje a bon mas. Ou pa konn kiyès ki bon moun, kiyès ki move moun. Paske gen radyo, gen entènèt, gen tout se. Sa vle di tout moun ka nenpòt bagay kounye a. Ebyen, mwen m panse jodi a m te bezwen fè ti pale sa avèk nou, konpatriyòt mwen yo. E nou pa wè m fasil live. Nou pa wè m fasil. M ka fè konferans. Sepandan, jodi a nou bezwen opòtinite. Nou bezwen kapasite. Nou bezwen mwayen. Nou bezwen volonte pou nou rekipere peyi a de kote l prale a. Se pa la Ayiti te ye. Paske m te toujou di, gon pakèt moun ki ap fè bri, o wi yo te fè 86, 86, Ayiti libere. Ayiti pa t libere, Ayiti kraze. Depi lè nou fin kraze lame Dayiti, nou kraze peyi a. Nou kraze tout enstitisyon peyi a te genyen. Ayiti kraze. Paske moun ki vin ranplase Jean Claude Duvalier yo, pa t gen kapasite pou yo te konprann la chose publique. Kòman jere la chose publique. Yo pa t gen kapasite sa. Yo panse pale nan radyo, se sa ba yo opòtinite pouvwa pou jere leta. Non. Se sa k mennen nou jodi a, nou kraze leta a, ebyen rezilta nou. Jodi a la Repiblik Dominikèn ap sivole tè nou. Nou pa anyen ankò jodi a. Nou sèlman yon kote, nou pa yon teritwa, nou pa yon repiblik ankò. Si jodi a la Repiblik Dominikèn k ap travèse, sa k pase nou vann ti avyon, nou kraze lame, nou kraze sèvis, nou kraze tout sa peyi a te genyen. Ebyen, m fè ti pale sa avèk nou jodi a. Se yon konba li ye. Mesye yo te di yon konba rete yon konba. Nou menm n ap mennen yon konba pou la bòn koz, pou la stabilite, pou le pwogrè. Tout batay k ap fèt la a, kont referandòm prezidan Jovenel t ap pwone a, se pou dyaspora a pa vini wi, paske si dyaspora a vini l ap demanti nou. Si dyaspora a vini, gen konpetans, yo gen kapasite, yo wè kòman peyi fèt, y ap demanti nou. Poutèt sa, nou lage kidnapè, nou lage gang pou yo pa vini. M vle dyaspora kòmanse entelijan pou yo kòmanse konprann. Moun nou tout kòmanse konprann. Pou nèg debyen pa kouri pou vakabon. Fòk nèg debyen sispann kouri pou vwayou, pou delenkan. Ok? Sa vle di, lè nou jodi a nou livre peyi a ba yo, se pi mal n ap vin pi mal. Mwen menm mwen te di yon bagay e m redi l ankò. Yon moun ki ka priye pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis, se priye yo ka priye, priye. Yon moun ki ka manifeste pou Jovenel Moïse jwenn jistis, se manifeste ou ka manifeste, manifeste. Yon moun se zam ou ka pran pou Jovenel Moïse jwenn jistis, pran zam pou Jovenel jwenn jistis, depi se avèk oligachi a, depi se avèk nèg ki met ansanm, ki konplete konbyen milyon dola bay dyaspora, bay kolonbyen, mete avèk nèg an Ayiti pou touye Jovenel, se zam nou ka pran o gran mo, o gran remèd. Si se nan oungan, se maji nou ka fè pou nou fè pitit yo fè aksidan, pou nou fè machin fè aksidan avèk yo, pou nou fè yo avèg, pou nou fè espedisyon, pou nou voye koulèv, pou tout malè rive, fòk gon bagay ki fèt. Ou konn poukisa fòk gon bagay ki fèt? Si nou pa fè anyen, pwochèn prezidan nou pral mete la, l ap gade tout konba kote prezidan Jovenel ap retire tenis nan pye l, soulye bòt nan pye l, pou l mache nan dlo pou l al sove moun. Jarabèl, dlo manke pran prezidan Jovenel nan al sove moun. Kote moun pa t atann prezidan Jovenel te ka rive, prezidan Jovenel ale pou l pote konkou, pou l fè moun yo konprann yo se moun, fòk yo viv tankou moun, pou fè wout, pou pote dlo, pou kreye, pou mete dlo potab atravè enèji solèy, pou kreye. Si prezidan sa a nou pa fè anyen pou li, enben pwochèn prezidan k ap vini an pral di, gade tout bagay Jovenel t ap fè, bon, nou kite oligachi tiye l nou pa di anyen. Enben li menm l ap sèlman vini, l ap di bon se oligachi a k ka pwoteje l, l ap rann tèt li bay oligachi. L ap sèlman rann tèt li. Epi nou menm, n ap tounen nan Dimitri Vorbe 12 milyon dola chak mwa Preval te ba li a. Y ap tounen Sogener ba li kote madan Preval te pèmèt yo te met ansanm yo boule Sogener, yo boule lokal la epi ba yo 50 milyon dola pou yo repare epi yo tou pran l. Se sa k ap kontinye. Tout lòt santral elektrik prezidan Jovenel inogire, prepare, t ap fè yo, li pral jwenn Dimitri Vorbe. Dimitri Vorbe ap kontinye de desandan a desandan, l ap milyadè. Epi ou menm pitit pa w ap rete kokorat. Pitit pa w ap rete pa ka al lekòl. P ap gen kòb pou peye pwofesè. w ap nan lari nan manifestasyon, p ap gen kòb pou peye pwofesè nan inivèsite, etidyan inivèsite jodi a p ap ret nan fakilte ankò, y ap toujou nan lari ap voye wòch, boule kawotchou, e etidyan IERA yo, kòman dire, Damyen yo, p ap nan kesyon pwofesyonèl, p ap gen pwofesè pou y al fè fòmasyon pou yo, ebyen, yo menm pitit pa yo, y ap voye yo Harvard, y ap voye yo an Frans, y ap voye yo nan Columbia University, y ap voye yo toupatou, ebyen pitit yo ankò, lè pitit yo vini, y ap vin pran Leta an otaj, ou menm w ap toujou la pou pitit pa w, ouvri baryè pou yo, kondwi machin pou yo, mennen pitit yo lekòl, bale lakou, koupe gazon pou yo. Èske se chwa sa a nou fè? M sèten se pa chwa sa a nou fè. Ebyen, m te fè ti pale sa avèk nou. Yon fason pou nou wè nesesite pou nou mete men. Nou menm lè jovnelis, nou pa gen pou nou pran presyon nan men pèsonn. Nou pa gen pou nou kite entimide nou. Menm jan y ap entimide nou an, menm jan y ap fè n menas la, nou ka fè yo menas tou. Nou ka entimide yo tou. Se fanm pou met sou ou, se gason pou met sou ou. Depi ou met fanm sou ou, ou met gason sou ou, depi verite nan men ou, ou pa gen moun ou pè. Mwen menm k ap pale avèk nou la, nou sonje sa m pase. Yo pran m, Prezidan Aristide pran m nan radyo Tele Eklè, BLTS. Apre sa, yo pran Fefe Bien-Aimé avèk 4 konpayon n. Yo lage Fefe nan lanmè ak 4 konpayon n, blòk nan pye, tou vivan. Yo mare blòk nan pye, yo lage yo nan lanmè tou vivan. Mwen menm, menm jan Bondye pa t kite yo te lage Danyèl nan fòs lyon an, Menm jan yo pa t kite, Bondye pa t kite fou a boule 3 Ebre yo, Abèdnego, eksetera. M se, nan, yo pran nou 5 sèl mwen tounen. Yo al mete m komisarya Petyonvil, apre yo vin pran m, yo tepe tèt mwen, yo mare figi m, yo mare 2 men m, 2 pye m, y al touye m Titan. Letènèl di m poko ap mouri. Letènèl di non, tounen a Rozmon. Yo mennen m nan palè bay Aristide, Aristide viyonnen m konbyen fwa, apre yo voye m lakay mwen, y al mete grenad, fè lapolis antre lakay mwen, mete grenad, eksetera, epi pou di yo te arete m a zam. Se lapolis ankò ki di non, zam yo di k nan men Rozmon an pa pou Rozmon. Ok? Enben, se yon fason pou m di nou. M wè anpil kanmarad sou anpil, bon, pou mwen se kanmarad k ap, kòm yo pa gen agiman, se joure y ap joure Rosemon, y ap joure m, y ap ekri m la a, nan live la, yo moute anba live la pou yo joure m, pou yo di Rosemon! Genyen ki di Rosemon vòlè tè, wi. Si se pou sa m ap kontinye vòlè tè, paske depi tè a nan men w l pa pou ou. M al gade nan DGI, m jwenn tè moun yo anrejistre, transkri, se pou dyaspora a, n ap mete men pou n rekipere l nan men w pou n bay mèt li. Sa vre, w ap ou mèt di m vòlè tè. Afè kesyon nèg pa vle wè kay dyaspora nan 1 an, 2 zan, 3 zan, yo pase, depi w pase w wè kay la ou vin vòlè l. Depi yo voye papye ban mwen, yo ban m manda, m ap pran jij depè, m ap pran avoka, m ap rekipere kay la, m ap pran l nan men w jan w vle a. Lè sa a se mwen wi k ap pase pou vòlè a, se pa ou, paske peyi a se konsa l ye. Men si m te gen yon peyi ki t ap arete w lè m fin kenbe w nan vòlè kay moun yo, si m te gen yon peyi ki t ap jije w, se pa ou ki t ap kanpe dèyè telefòn jodi a pou w di sa. Ou pa gen prèv. Ou konprann? Ebyen, mwen menm tankou m di nou, ti vakabon, ti vwayou pa ka entimide m. Non, e pa vre. Kidnapè dèyè telefòn anba live.